Wisler, Paul Wisler. Kot Diego. Jwe, jwe, jwe. Michelet, jwe. Se paske m pwofetize. Ki fè yo pa vle wè m kite peyi a ba yo. Gendwa se dènye fwa nou wè m Ayiti. Mèsi, enjenyè. Se paske m pwofetize. Ki fè yo pa vle wè m kite peyi a ba yo. Men sa yo pa vle a. Men sa yo pa vle a. Kokobe ap mache, men sa yo pa vle a. Hey! Men sa yo pa vle a. Chita, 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 chita. Chita, chita. Chita, chita. Chita. Chita, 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 chita. Chita, chita, chita. Chita. Men sa yo pa vle a, chita, chita. Chita. Se paske m pwofetize. Pase, men sa yo pa vle a. Ki fè yo pa vle wè m kite peyi a m ale. Mèsi bokou. Mèsi bokou. Chita, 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 chita. Chita. Sa pa yon fek, e pa yon fab. E pa peye yo peye l. E pa peye yo peye l. Menm touche l pa touche l, menm manyen l pa manyen l. M pa gentan manyen l non. Omwen li ta tann m touche l pou m fè l mache. Woy, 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 woy! Kote fanmi l? Kote fanmi l? Sware pou li. Vin non. E pa peye Mackenson peye w pou vin la? E sa m tande? M tande yo fè konnen e moun m ap peye fè mirak. Mache, mache, mache. Mache, mache. Mache m di w. M tande. E pa peye yo peye w pou vin la avè l? Bela, bela, mèsi bokou. Si w vin bay manti, w ap mouri pita wi. Fè silans! Fè silans! Si w bay manti aswè w ap mouri ak tout misye wi. Èske se pa peye yo peye w pou vin la avè l? Yo pa ba w lajan? E pa kòb Mackenson ba ou? Paske m t ap tande gon moun ki di wi Mackenson se fo mirak li fè. Sa w wè a sa, kòman sa rele? Kòman sa rele? Kòman sa rele? Kòman sa rele? Depi w pile lakou isi a mirak fèt pou ou. Si mechan fache y a pran baton. Si malfektè fache, y a pran baton. Se Letènèl ki ban mwen konsa. Se Letènèl ki ban mwen konsa. Si malfektè yo fache, y a pran baton. Se jwe nèg y ap jwe. Hey! Se jwe nèg y ap jwe. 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 Mackenson pa konn jwe. Non, li pa konn jwe a. Mackenson pa konn jwe. Non, li pa konn jwe a. Yo pa vle wè papa se jwe a jwe. Mackenson, yo pa vle wè papa se jwe a jwe. Mackenson, yo pa vle wè papa se jwe a jwe. Mwen konnen nèg yo pa konn jwe. Mwen konnen nèg yo pa konn jwe. Yo pa vle wè papa se jwe a jwe. Nou mete l nan priyè, mete l nan priyè, kenbe l nan lapriyè. Nou antre avè l. Mete l chita pou n priye pou li. Se jwe, se jwe, nèg y ap jwe. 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 Mackenson pa konn jwe. Non, li pa konn jwe a. Mackenson pa. pa konn jwe. Non, li pa konn jwe la. Yo pa vle wè papa serye. Di wi, Mackenson yo pa vle wè papa, se jwe y ap jwe. Bla, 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 bla. Kriye chè! Mackenson. Non, li pa konn jwe la. Yo pa vle wè papa, se jwe y ap jwe. Poko, poko, poko. Mèsi. Gon dam nan asanble a k rele Miline ki wè m ap fè operasyon pou li nan dòmi pou yon maladi l te genyen. Moute chè a vin di sa w wè. Kote Dorcé Miline, vin di sa w wè a, ba l pase. Li wè m ap fè operasyon pou li nan dòmi. Vin di sa w wè nan dòmi an. Kote l, li pa la? Ba l pase souple. Mwen mande pou yo ba l pase. Li genlè pa anvi kamera. Non, kanpe kote w ye a. Kanpe kote w ye a. Pa met kamera sou li. Ret kote w ye a, m a pot mikwo ba ou. Ou gon mikwo nan men w, pastè, pote l ba li. Pa filme l. Pa mete kamera sou li. Kenbe l, s on fòs k ap travèse, kenbe l. E sou misye pou n met kamera, paske s on bagay k al pran latè a. Se Mackenson nan ki lè gen bagay avè l wi. Nou mete l nan lapriyè, rantre l dan lapriyè. Rantre l dan lapriyè. Madanm pale non, ann ale non. M gen 2 zan depi m pa fòme, avan, sa fè 3 jou depi m vin la, m te vini. Jodi a fè w 3 jou depi w vin la? Wi, m te vini vandredi swa. Vandredi swa w te vini? Wi, epi. Ou vin madi? Madi, epi m vin jedi. Ou vin jodi a, en? Epi m dòmi, m wè se ou menm ki ap priye pou mwen, ki ap fè operasyon pou mwen, epi m wè m fòme. Epi ou 2 zan l pa fòme, l wè m ap priye sou li epi l fòme. Papa. Mezanmi. M te di, m pral di yon pawòl la. Depi se moun m touche jodi a, mirak fèt pou li. Bay mikwo a, mèsi madanm. Mirak pa w la fèt. Lapè Bondye avè w. Madanm sa kilè ou, pastè fè, ou gen youn tou? Ou yon bagay? Vire non, vire non. Pa la pas. Yè swa, mwen dòmi, mwen wè vant mwen gwo. Pandan ou parèt konsa, mwen wè w ap touche vant mwen. Aprè de sa, mwen wè m ap bay anpil bagay. Ou te yon bagay nan vant ou ki te gwo lè w dòmi, epi ou wè m ap touche w bay yon pakèt bagay. Ou geri. M gon lòt kote m nan. Ba, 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 lè a prale. M pa gen anpil tan, nou e 30 minit m vin fè. Fè rapid. Ba li non, fè rapid. Bonswa tout moun, se mwen ki Dolce Milin nan. E pwofèt la te vini nan Storm vandredi an. Te nan Storm. Wi. Wi, nan emisyon, nan blokis. Nan emisyon blokis, se sa. Epi, pandan w ap pale konsa, te gen kesyon, e lè piblik lan t ap rele, gen kesyon ki pa t fè m byen. Mwen, a moman, m t ap fè kòmantè. Apre sa, an aswè, lè m dòmi, mwen wè avèk menm kostim nan. Yon kostim byen klere, bagay nòmal nèt. M achte l pou 880 dola US. Ok. Kostim nan. Ann ale, ann ale. Ou vini lakay la. Ou di se pou mwen espesyalman ou vini. Men chak lè mwen pral gen règ, m toujou gen gwo tèt fè mal. Mwen panse se anemi ki fè m sa. Men A 16 an, mwen dekouvri mwen te fè atak sinizit. Mwen pa sou medikaman ankò, men m toujou gen tèt fè mal. Mwen panse se sa k koz sa. Men ou di m konsa, se yon timè k ap devlope. Nan tèt la. Nan dòmi an. Epi ou ouvè tèt mwen, ou met tout bagay nan tèt mwen deyò. Men, yo tèlman long, yo blanch. Mwen di, sa sa ye la? Ou rele manman m, ou fè manman m triye tout sa ki gen san ladan yo, di manman m mete yo de kote, paske se la timè lan kòmanse. Apre sa, lè w ap remete sa k nan tèt mwen yo, tout sa ki bon yo, nan plas yo, ou kòmanse fè yo pase nan nen m. Mwen di a pwofèt la, mwen pa ka pran nan nen m ankò non, fè yon lòt fason pou ba yo pase. Annapre, mwen wè tèt mwen ouvè nan mitan ouvè, tout antre. Apre sa, ou di m suiv ou. Ou devan mwen dèyè m ap suiv ou. Epi, avan w ale, ou tape vant mwen de fwa. Men mwen gen kis. Apre sa, epi, mwen kontan. Mirak la fèt, mesye. Kis fonn, timè pa la, bay. Mezanmi? Woy! Papa Bondye! Frape men w. Yes. Mesye, mesye, e m remèsye tout moun. Anfen, jodi a se jedi ki la. M pa gen anpil tan m vin fè, m apèn genyen. M gen 11 minit deja depi m parèt la. E m ap salye moun Facebook yo, fidèl Facebook yo, m di yo byenveni. Men pwofèt nou an, se Marckenson. Men pandan m la, m tande gen yon vwa ki rele m. Se pa fòt mwen si nou wè m kanpe la. Se sa k anndan m lan k fè m kanpe la. Sa k avè m nan. Mande legliz la antyèman fè yon leve men anlè. Yes. Si gon lòt moun ki ap fè sa, ki Doulè w genyen an li pa doulè doktè. Doktè pa ka fè anyen pou ou. Men m ka ede w wi la. O non de Jezi m kapab. O non de Jezi Mackenson kapab. Doulè sa w genyen ou pa bezwen al gaspiye lajan kay doktè ankò. Ou pa gen maladi doktè. Men w ap fè yon ti tann mwen lè jèn nan fini m ba w yon ti bagay m fè w kado. Al nan plas ou fè yon ti tann mwen. Si gon lòt moun ki ka fè ofrann sa a, pandan pwofèt la ap fè kado a. Yes. Mèt ba yo. Se yon kado m ap fè. Yes. M bezwen lajan pou m ede yon moun. De sa m di la, m gon moun n ap fò m ede l, m bezwen lajan pou m ede yon moun. Gon dam nan asanble a ki gon dosye ki grav. Li dwe yon kòb, li dwe yon lajan, li dwe yon moun 25 mil dola. Pou lajan sa y arete pitit li. Li nan mawon. M bezwen pou m fè l kado 25 mil dola. Mande konbyen moun la ki ka fè sa m sot di a, e m anvi ede l mwen menm. M pa vin la pou m piye. M pa vin la pou m vin pran sa n ap bay. Mwen m ede moun. M pa bezwen kòb ankò. M pa bezwen lajan. Retire kamera sou moun k ap vin ede yo, souple. Moun k ap vin ban m èd pou m ede lòt moun nan, retire kamera sou yo mwen. Dèyè pou pase. Jènjan, desann anba nèt, al anba nèt. Al nan plas ou. M di l ale nèt, di l ale nèt. Aprè. Mwen di retire kamera wi souple. Sou moun yo. Yo fè sa ok. Konbyen moun ki ka fè sa? Si gen yon lòt moun fè sa. M anvi ede lòt moun yo. Pase talè a lè l ap plenyen ban mwen m pa t ka fè anyen pou li. Li vin kote m l ap kriye paske yo gentan vle detwi l. Yo vle fini avè l yon fwa. M aprann ke l di m si l pa bay lajan aswè a l ap mouri ak tout pitit li yo. Pase bagay la cho pou li. Nou pa bezwen pè avanse, pa gen kamera sou nou. Vin ede m ede l. Ban m retire l nan soufrans. Ou wè lè w ede moun, ou gen plis. Ah, m te ka fè la, m te ka mande lajan pou mwen. Dayè nou konnen m gen yon teren m achte pou legliz la, m poko menm ka peye. Mèsi. Mèsi. M poko menm ka peye e fò n al sou teren an nan jou yo. M gen lodè pou m lwe la, pou konbyen mil dola ameriken? Pou fè konbyen mwa ap travay sou teren an? Mèsi. Si yon moun fè legliz, fè yon moun kado 1500 goud, sa k ap sot sou ou ap toujou rete menm moun nan. Ou ka fè yon moun kado 1500 goud, pa gen anyen k ap sot sou ou, w ap rete menm moun nan. Se paske l pa genyen k fè l vin plenyen la. Si e pa pou yo pa bare l nan wout, pou yo pa touye moun nan, m t ap ba li l prezans nou. Men m swete l ap vin, la mache di tout kote l pase, mwen m te vin ka Mackenson, te gen pwoblèm 100 mil goud, li fè ofrand li ede m. Anvan m ale pi lwen, paske live la pral koupe talè. Se Bondye ki bay yon moun don pou l pwofèt, se li ki ba l don pou l pastè, don pou l evanjelis, don pou l apot. Chak sa yo gen ti zèv pa yo legliz. Nan 1 Korentyen l bay divès kalite de don, men yon sèl espri. Mwen Mackenson m se pwofèt, m pa pastè. M ap rete pwofèt. E m dakò pou m fè tout sa ministè de kilt mande pou m fè. Gon grenn bagay ke m pa dakò, m pa dakò nèg k ap vin di oh Fidèl vin jwenn mwen m p ap met koka sou ou. Se paske m enspire de Dye. Lè m met koka sou moun mirak fèt. Konbyen moun ki gen poud ki dekale la m benyen ak koka yo wè kò yo vin pwòp menm jan yo te ye a? M p ap fè reklam. Si w wè m site non koka e pa reklam m ap fè pou koka paske li pa peye m pou sa. Bon mwen? Mwen salye tout moun, m ap salye Nerline Laurent. Ki kanpe avèk mwen, Nerline Laurent, ki gon krèm ki rele Neglo, ou wè m ap pase l anba live la. Moun k ap fè grimèl yo sove. Gras a Nerline, Nerline pral mete nou blan. Tankou moun ki tankou ou pa depi w jwenn a Nerline, ou p ap gen yon bout barikad, yon bout wòkfam. W ap tou wòkfam yon fwa oubyen w ap tou barikad yon fwa. Bay bout yon bout wouj, yon bout nwa. Ou pa gen sa. Depi w jwenn a Nerline Laurent, e depi w rele Nerline sèlman, li tou fè w barikad. Ou blan. A, yè yo te wè w nwa, demen maten w blanch. Se moun sa m ka pale de li paske se yon moun ki kanpe avè m. Nan sitiyasyon m nan, li rele m chak jou. Li pale avè m chak jou, chak maten. M p ap bliye Marisena ki toujou ap pale avè m. Anpil moun Facebook pran pitye mwen. Yo joure m tande kote y ap joure moun pou mwen. Men m espere kote m kanpe la se pou Lespri Bondye al touche yo kote w ye a kounye a. Fè yon ti leve men w dwat, pase men w anlè. Ti tan yo ban m nan prèske fini, li 22, nan kèlke minit lè a ap fini. M mande ede. M te genyen, m te gen 20 moun pou m fè rich, pou m fè milyonè. M gen 20 moun swa k ap swiv mwen aletranje oubyen la m ap fè milyonè. Men m te mande pou yo fè m yon kado. Paske m gen yon seri de bagay. M gen kay pou m al konstwi pou ti granmoun yo. Pou m retire moun nan lari, kèk moun m wè nan lari. Mwen prezante eskiz mwen devan lasosyete. Devan le gran ministè ki se ministè dè kilt, ki te repwoche m paske m te di jèn fi yo fòk yo kouche. M mande padon, m anlve mo a. Men m mòtifye tou pou nèg ap vin pran l fè dilatwa. Lè sa w ap anfas Mackenson e m ap tape w. Ok? Fè respè w sèlman. Mwen mande eskiz paske mo a blese tout moun. Li vekse anpil blofè. Men m te di minis lan konsa, souple, gen anpil timoun ou wè nan lari a, se pitit pastè yo ye. Nèg k anndan legliz ki ansent fidèl yo lage yo nan lari a, se yo k fè l. Se yo menm ki gen lajan nan men yo, gen misyon blan, se ansent jèn fi fè mawozo marye avè l. Se sa yo fè. Fè atansyon. Mwen mande minis lan pou l manyen rele yo tou. Pou l poze yo kesyon. Se pa sèl mwen pou yo rele. Mèsi tout moun ki te kanpe la k ap lapriyè pou mwen. Si w wè m ap pale jodi a, se paske Lesentespri ban m lòd pou m pale. Men se pa Leta. Leta pa ban m lòd pou m pale non. Leta pa vle. Men Lesentespri ban m lòd pou m pale paske se yon anwo m resevwa sa m resevwa. M gon pouvwa ki di m fòk mwen pale. Men Leta kote nou ye, Ayiti pa ban m lòd pou m pale. Men Leta anlè a, kote m resevwa pouvwa a, li ban m eta dam. Li di m pale. Paske sa m ap fè a, pa gen moun ki fè l sou latè. Se sèl mwen menm. M espere tout moun ki pile lakou legliz la jodi a la a, ke mirak ka opere pou ou. Lapè Bondye avè w legliz. Mèsi. Ke Bondye ka beni w e ka sanktifye w. M pwofetize sou lavi Facebook, sou tout moun ki sou Facebook. Kèlkeswa moun k ap tande m nan bon sans, ke liberasyon fèt pou ou kounye a, alenstan. M ap di moun ki chèf nan peyi a, pa koute blofè k ap chofe tèt ou, k ap vin di w fò w mete m nan prizon, fò w fè m pa pale. Pa okipe blofè, tande. Paske m se yon revolisyonè. M vin demantle yon sistèm k ap detwi moun. Se pa paske otè a ekri l di legliz se yon asanble a se asanble koken swivi pa dè enbesil. Fidèl pa m pa enbesil. Je nou kale. Nou wè verite a. Hein? Nou pa koken. Mwen menm m pa yon koken. Tout sa m ap fè, m fè l nan boutèy blan, m pa fè l nan boutèy nwa. M lib la. Poko janm gon pastè k fè sa m ap fè a la. Bon, gras a Dye, Bondye ban nou opòtinite pou l fè m, li mete moun sou chemen m ki pou ede m. Men, mwen vle fè ofrann legliz la pou m ede lòt moun. Moun k ap mal viv, ki pa ka manje, ki pa ka dòmi, pa ka bwè. M pa bezwen rich mwen menm. M bezwen dekwa pou m viv, men ou menm tou pandan m ap viv byen, m pa ka ap dòmi nan kay 5 etaj pou fidèl yo menm ap dòmi sou pay. Sa pa egziste. Fòk nou alèz tou. Leve men w m pral beni w, kèlkeswa kote w ye m pral beni w. Fon ti pase men w anlè. Fon ti pase men w dwat. Nou pral, m ap eskize m oprè de Facebook, paske komite legliz la te ban m pou m fè 30 minit sèlman. M pa t ka pa parèt pou m te di yo m ap fè 30 minit avèk yo, m p ap ka fè anpil tan. Men m espere menm lè nou pa wè m sou live la, men nou nan tèt mwen, nou nan lespri m, e kote w ye a, w ap resevwa sa k ap vini an. Fon ti pase men w dwat anlè. Leve men w anlè. Nou manke 4 minit. Pase men w. Nan kèlke tan ankò la, gon malad, gon dam k avèg deyò, w ap santi gon men k ap touche w. Alelouya. Gon dam deyò a ki avèg, ou pral santi gon men k ap touche w. Oh, waw. Sa byen etone m pou moun m wè la a. Malgre m tande bri yo di legliz la fèmen, malgre sa nou la a. Si n te vin la n jwenn yo pa ouvè, kote n t ap fè jèn nan? Nan lari a. E fòk mwen di legliz la pa gen pòt, si y ap vin fèmen, m pa konn kote y ap fèmen. Li pa gen pòt non. Li pa gen pòt. An baryè a? Ben pa gen pòt. Fon ti leve men w dwat anlè. Pastè legliz la, m mande w eskiz wi. Pastè, paske pa gen pastè isi a. M mande pastè a eskiz. Pas, si yo fèmen l, m pral yon lòt kote wi. Si yo fèmen la, m pral yon lòt kote. M pa pral fè l jèn. N a swiv mwen kote m prale a. Leve men w dwat. Fon ti leve men w anlè. Fon ti leve men w balanse l di glwa. Di Seyè nan sa m ye a degaje w mete m deyò. M pa vle pwotestan vini la, m bezwen kretyen. Depi w pwotestan w ipokrit, ou trèt. Mo pwotestan vle di trèt. Sinifikasyon pwotestan se trèt li vle di. Pase Martin Luther se te mwàn katolik. Li trèt prèt yo, li vin fè pwotestan. Men m vle kretyen, m pa vle pwotestan. Leve men w di glwa. Martin Luther se li ki pè pwotestan. Pwotestan se la religion et la philosophie de l'homme. Se lòm ki vin avèk bagay relijyon an. Men Martin Luther se pwotestan, se katolik li te ye, li trèt prèt yo. Li fè yon kout ipokrit. Men depi w aksepte pwotestan w ap trèt. Men pito w kretyen ke w pwotestan. Leve men w di beni swa Letènèl. Pase men w anlè balanse l. Ban m beni kèk moun ki vin la k ap chache. M pa vin fè anpil tan. Yo ban m 30 minit live, 30 minit a legliz la. Live la fini wi la. Li pa fini? Li manke, manke.